Zanmi, nou di w bonjou. Nou toujou wè w avèk yon mas sou do, kit manifestasyon, depi gen yon aktivite ou toujou la avèk mas la. Ou ka di nou sa mas sa reprezante pou ou? Bon, mas sa reprezante m chache lavi men pa gen lavi a vre. Sa k fè m pran mas sa? Pou m te chache lavi m. Men Ariel Henry pa bon kote pou chache lavi a. Pase tout sa k ap fèt nan peyi a, nou wè se Ariel Henry k ap fè l. Pase Vitelhomme te ye a di w konsa, li chita pale avèk Ariel Henry, li chita pale ak chèf de lapolis la. Tout kote w te ka ale pou ta jwenn yon bagay. Ariel Henry mete yon pakèt moun la a zam, swa pou touye w, pase pa gen okenn moun nan peyi a te epanye. Kit ou te lapolis, kit ou te sivil, kit ou te jounalis, sa w te ye a, pa gen okenn moun ki, pa gen okenn moun menm ki epanye. Men kounye a, sa m renmen k ap pase, sa t ap peye Petyonvil la. Si m te wè ti nèg cheve kalalou yo t ap tonbe, sa pa t ap ban m pwoblèm non. M wè nèg ki nan menm koulè avè m yo t ap tonbe. M ap di nèg ki gen zam yo, fò yo ta mè pran konsyans pou yo pa ta touye moun ki sanble avè yo. Pou yo pa ta touye moun ki menm koulè avè yo, pase moun yo se menm moun yo ye. Pito ta vire zam nan sou Dimitri Kran. Ou ta vire zam nan sou André Appel Junior. Nou ta vire zam nan. Pito nou vire zam nan sou Charles Henri Baker. Pase moun sa yo k ap bay zam nan peyi a. Sou bann Bosan yo. Sou bann Chérif Abdallah yo. Pito ta vire zam nan sou yo pito. Pa touye moun ki sanble avè nou. Pase mwen, pase Dimitri Kran te di konsa li menm. Li gen pou l fè nou nan peyi a pou len manje lòt. Sa l te di vre a vre, se li menm k ap fèt vre. Pase l wè se menm nou menm nan, menm moun ki gen menm koulè ansanm avè nou. Se pa moun sa yo l pase pou fè touye nou. N ap di moun ki gen zam nan men yo. Nou ta konnen avni pèp la, se ta nan men yo l ta ye. Jounen jodi a, yo pa ta pran zam pou se menm pwòp moun ki sanble avè yo, moun ki ba yo ap kidnape. Kounye a, klas mwayèn nou an pa egziste ankò. Nèg yo kraze klas mwayèn nou an kounye a. Lè w ap gade Petyonvil, pa janm gon ti nèg, pa janm gon ti nèg wouj ki kidnape. Pa janm gon nèg cheve kalalou ki kidnape. Nou wè se moun ki nan klas mwayèn nou an sèlman k ap kidnape. Nou wè nou pa gen klas mwayèn ankò, klas mwayèn nou an kraze. Nou pa, peyi a pa gen avni ankò. Tout jèn yo kounye a, sa k ap lage kò yo Chili, sa k ap lage kò yo Kanada. Bon, kounye a, moun ki te ka fè ti travay la nan klas mwayèn nan, nèg tèlman, tèlman y ap kidnape, Ariel Henry lage yon pakèt nèg k ap kidnape yo, yo oblije pa ka ret nan peyi a ankò. Yo oblije pran Sendomeng, yo oblije pran Chili. N ap gade Aristide t fè diskou la lòt jou. Li di nèg yo entelijan anpil. Lè Aristide di w se mouvman 2004 la k kraze peyi a. Mwen wè gen anpil moun k ap di wi, Aristide te fè yon pakèt bagay nan peyi a, yon pakèt bagay mal. Men n ap di moun yo konsa, yo byen konte, yo mal kalkile. Nou menm pèp la, lòt semèn nan la, lòt semèn nan la, nou gen pou n kanpe, n ap pran desten nou an men. Nou gen pou n pran desten nou an men. Lè n ap pran desten nou an men, lè sa a, tout moun, ni manman pitit, ni papa pitit, lè sa a tout moun pral gen, lè sa a tout moun pral gen pou mare ren yo. Pase nou p ap ka ret konsa, paske fò peyi a chanje kanmenm. Fò peyi a chanje kanmenm. Men ou toujou avèk mas la, avèk kas nan tèt ou. A sipozisyon ou nan yon sitting, ou jwenn yon djòb, èske w ap soti nan sitting nan pou w ale al fè djòb la? Bon. Paske e lavi, ou di e lavi w ap chèche. Wi, e lavi a m ap chache, se vre. Pase, bon, m gen lontan m ap mache avè l. M nan tout sitting m pa menm anyen avè l. M pa menm anyen avè l. Men mas la se lavi pa m. Mwen menm m pa gen chèk nan leta. M pa gen chèk nan okenn kote. W ap gade André Michel ki te di barikad la se avni nou. Barikad la se avni nou. Kounye a nou wè masak Bèlè ap fèt, masak Solino ap fèt. Tout kote ap fèt. Pase 2004, moun sa yo te fè yon nouvo kontra sosyal. Lè te gen kabin kòt kase. Lè te gen tout, lè te pran tout Liliane Bebòl yo. Yo t ap kouwone, yo t ap kouwone yon nouvo kontra sosyal. Kounye a nouvo kontra sosyal la, kisa l bay? Se pran moun e al touye moun e pran bis a tout moun. Ap touye Kanaran. Men lòt jou la, m gon ti neve m k ap fè klèsin. Ki rive zòn Pòtay Leyogàn la. Nèg yo rale zam sou li, yo pran machin nan ki t anba dèyè l la, yo pran telefòn ki t anba dèyè l la. Yo ba l kout zam tout bò kou li, yo te manke touye li. N ap mande nouvo kontra sosyal sa k t ap kouwone 2004 la. Li te gen André Abel Junior, ki te gen Charles Henri Becker, ki te gen Clarens Benoît, ki te gen Marie Lucie Bonhomme. N ap mande se mòd nouvo kontra sosyal sa twouve la jounen jodi a. Nou wè dwa moun pa respekte. Pou konbyen eseyans sa di, fò pa bliye, Guy Philippe te pran 300 moun 2004 li te fèmen nan kontenè. Moun sa yo te mouri pa mò toufe. M pa janm, m pa, sa vle di yo te pran pretèks moun sa yo te patizan Jean Bertrand Aristide yo ye. Kounye a, kounye a, e si Pierre Espérance te yon bagay pou moun sa yo? Non. E si Kapli Marie Lucie Bonhomme te yon bagay pou moun sa yo? Non. E sa, e sa m te ka di mwen menm. tout lòt gwoup, m ka di mèsi. Ok, nou remèsye w. Wè.